Tankou w fin prezidan, de men w avèk de pye w mare. Si w pa kab sekwe kò w, wa nan gwo pwoblèm, jan nou wè malè k manke rive avanyè la, paske gen anpil moun nan peyi sa a, se de tranzisyon yo viv. Èske nou konn sa k tranzisyon an, pèp la? Nou konprann? Nou pa konnen? M pral eksplike nou pou nou konprann. Ouvè zòrèy nou, wi. N al nan eleksyon, nou menm, gen moun la jou yo ta pral vote m nan, ki mache sou 2 kilomèt pou nou vote m, pa vre? Ban m di nou. Enben, lè w tande tranzisyon, pa gen afè eleksyon. Se 3 nèg nan Pòtoprens, gwo chabrak kanpe k di entèl prezidan. Epi, yo mete l prezidan, yo di l, yo vini avèk yon lo katab, tande yo di, Siyen sa a, paske se nou k sot ba w pouvwa a. Sa vle di tout move kontra nou konnen k pase, ki kokobe peyi a, se nan tranzisyon yo siyen. Men pou kisa fòk gen tranzisyon nan peyi a? Tranzisyon an, mesye gen yon ti jan in love avèk tranzisyon an, tranzisyon an fini kounye a. Se mwen k dènye, se dènye tranzisyon an. Pa gen tranzisyon ankò. Sa fini. Dènye tranzisyon. Sa vle di kounye a pèp la, lè pou yon nèg pran pouvwa, pa gen afè nan gwo salon nan Pòtoprens, se kale pye w, monte mòn, kraze wout pou al mande pèp la pouvwa. Pa gen sa ankò. Tranzisyon an fini. E l fini, l fini nèt pou peyi a. Paske an 1987, nou vote yon konstitisyon, pa vre? Ane sa a, 2020, fè sa 33 zan. Nan 33 zan, peyi a konnen 15 prezidan. On peyi konsa p ap janm ka gen stabilite. Paske eleksyon fèt chak 5 an. Ann ta di, ann divize 33 pa 5 pou n te wè konbe prezidan k te ka gen. M te sipoze apre 87, se te setyèm prezidan, wi, m te ye. Se kenzyèm prezidan an m ye, wi. Sa di tranzisyon an lantere peyi a pi fon. Li mete l nan mizè e li retire ti sa k vin pou nou an, l al mete l nan gwoup, nan men on gwoup nèg ki alimante on sistèm peze souse, sa vle di se tout pou yo, tout pou yo, tout pou yo. MS, Kounye a la m tou di nou sa, kòm s on ti rès yo kite, m tou di yo tanpri, m priye yo an gras, koupe je, koupe je, koupe ti rès la je tanpri. Men mèt ti rès la, men li, men ti rès ki rete a. Koupe l je, paske si se konsa pou bagay la ta kontinye sa m wè a, pita ta pral pi tris.